Salut, byenvini sou chanèl News Pam 12 la. Espesyalman pou tout fanatik News Pam 12 yo, m ap swete nou tout la, byeveni. E yon gwo bout respè pou chak grenn nan nou ki fè yon travay espesyal sou chanèl la, ki kontinye abòne, like, pataje videyo yo e ki kite kòmantè pa yo. Ann ale nan videyo. Poukisa koulèv yo oubyen sèpan yo, nou kapab di reptil yo, file lang yo deyò detanzantan? Ebyen se yon konpòtman ki nòmal lakay reptil yo lè yo file lang yo deyò espesyalman sèpan yo. Poukisa koulèv yo file lang yo deyò detanzantan? Ebyen byen enstale w paske w pral konn kèk bagay sou koulèv yo espesyalman, deja si w renmen ide a n ap mande w pou bay videyo sa yon like epi tou verifye si w abòne avèk chanèl la. Ebyen reptil yo oubyen bèt sa yo tire lang yo deyò pou pèmèt yo adapte odè oubyen chalè yon pwa, yon bagay kèlkonk yo bezwen manje. Lè yon koulèv fè lang li soti deyò epi li antre l nan bouch li, li jis fè lang nan kontre avèk palè li. Kisa yon palè ye? Palè koulèv la se yon ògàn sansyèl ki analize odè epi ki transmèt li bay sèvo a. Se yon pati ki anndan bouch la ki separe fòs nazal la avèk bouch la. Syantifik yo rele ògàn sa ògàn de Jacobson oubyen vomeronazal. Li gen kòm sig li OVN. Kidonk, sèpan yo pa pran sant ni santi odè nan nen yo. Ebyen, se yon am sekrèt ki gen lakay koulèv yo ki pèmèt yo nouri byen rapid. E se sa ki pèmèt yon koulèv oubyen yon reptil ap file lang li deyò detanzantan. Se akoz de sa li nouri. N ap fè w konnen ou trè presye pou chanèl la, deja pou mwen menm se kè m ou te fè bat fò anpil. Sou videyo sa n ap mande w pou kite yon like epi tou verifye si w poko abòne avèk chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn nan videyo nou pral lage yo. Nou renmen w anpil, tchaw tchaw n ap rewè pou yon lòt videyo trè byento.